Libète, egalite, fratènite. Nou menm nan DPL, ki se Delivrans pou Lakay, nou envite laprès nasyonal ak entènasyonal jodi a pou nou kapab denonse gagòt k ap fè anndan pouvwa prezidan Michel Martelly Lamothe la, ki pa pote okenn fwi pou mas defavorize a. Premyèman, daprè sa nou konstate, n ap poze gouvènman an kesyon sou gaspiyay lajan premye minis Lamothe ap voye achte zam aletranje, pandan pèp la toujou anba tant, nan kan Teleko, kan Dawonmen, kan Kafou Peyan, elatriye. Dezyèmman, èske se yon fòs paralèl diktatè premye minis Lamothe a bezwen etabli sou tè papa Desalin nan, olye ke ankadre timoun ki nan lari yo? Poukisa yo pa envesti lajan sa yo nan bati lekòl pwofesyonèl pou jèn gason ak jèn fi aprann metye, yon mwayen pou bese chalè ensekirite a? Li lè li tan pou palmantè agawman 49èm sa yo sispann fè politik gwo sèvèl dola, biyè vèt e ewo pandan lavi chè a ap vale teren. Mas pèp la ap mouri anba grangou, dirijan yo pran lajan taks yo pou y achte bèl machin, bèl kay, enterè prive liks. Yo menm divize nasyon an nan yon batay moun Petyon ak moun Desalin. DPL ki se Delivrans pou Lakay, n ap mande ak prezidan Michel Martelly pou l retire premye minis Laurent Lamothe rapido prese nan tèt gouvènman an. DPL ak plizyè òganizasyon de baz deja chita pou n bay prezidan Michel Martelly yon bon premye minis ki pral defann tout koz kouch sosyal anndan peyi a. DPL ki se Delivrans pou Lakay p ap fè bak nan batay sa. Fòk mas defavorize a rale yon souf anba lamizè nwa sa. Fòk tout militan serye twouve plas yo anndan tribinal k ap pran desizyon sou sitiyasyon pèp la. Pou n fini, si prezidan Michel Martelly pa pran yon desizyon pou l dechouke mesye Laurent Lamothe, ki se premye minis lanpadè peyi a, pèp la ap pran lari pou n rele aba aba bèl ekip 100 mayo sa yo. Nou p ap tolere yo ankò. Fòk yo bay prezidan Michel Martelly yon chans pou l ateri nan mas defavorize yo. Pèp ayisyen, kale je nou olye nou kale tèt nou pou yo sispann matirize nou. M ap di mèsi a laprès. Non m se Daniel Jean Roger. M se prezidan òganizasyon DPL ki se Delivrans pou Lakay, syèj lokal nou nan zòn Ri Sanfil, anba Bèlè dezyèm etap di Bèlè. Daniel Jean Roger Paul. Mèsi.